Bonjou, bonswa tout moun. E jodi a, mwen vin pale de bayè avèk lokatè. E an jeneral, lè genyen konfli antre bayè avèk yon lokatè, pafwa li konn e se paske li konn pa vle kontinye peye kay la. E lòt rezon an tou, se paske kay la li konn monte. Oubyen pafwa se paske yo konn genyen yon reklamasyon e kèlkonk sou kay la, etsetera. Men, e mwen menm nan, ki remak ke m fè? E pa bliye ke de sa ke m pral pale yo, se an tèm jiridik. Men m konnen ke dan la pratik, ke yo pa fèt. Yo pa fèt pou kisa? Le pli souvan, bayè yo, yo konnen dwa yo. Men lokatè yo, yo konn pa konnen dwa yo. Men, menm jan ou wè bayè la li menm li konnen dwa l la, devwa l pafwa, yo konn pa fè devwa yo. Kidonk, tout sa ke ou wè mwen di w la, dan la pratik, e se sa ke li ye. Brèf, ann ale, e selon e kòd sivil e 1825 lan, genyen 5 lwa ki trete kesyon e de lwayaj ann Ayiti a. Men, e pou m ale pi devan, gen lwa 14 septanm e 1947 la, li pale de entèdiksyon pou ogmantasyon pri yo. E lwa 19 jiyè 1961 an, e nan ka pa l la li menm nan, yo pwoteje yon kategori moun, kategori moun ki genyen fèb mwayen yo. E anplis li ale pi devan, nan ka lwayaj k ap monte san kondisyon yo, lokatè lan kapab e lokatè la li menm nan, li kapab reklame l'excédent du prix nan pwochen kòb ke l ap peye a, swa a yon valè de 25 pousan. Ebyen, e atravè aksyon sa, e kijan aksyon sa rele? Aksyon sa li rele aksyon an indu perçu. Kidonk, e kisa k kapab rive, e si toutfwa ke yo aksepte li, kisa ki kapab rive bayè lan li menm nan? Bayè lan, li kapab swivi yon pèn devan tribinal koreksyonèl e ki kapab de 5 a 3 jou anprizonman e l ap peye yon amann de 50 a 1000 goud. E pou m kontinye, pou m kontinye guys, e genyen lokatè le pli souvan, yo konn tante, oubyen yo konn entante yon aksyon e pa devan jistis paske le pli souvan yo konn konnen ke y ap genyen. Men bayè la yo menm nan te kòm entelijan, yo konn toujou chèche, yo konn toujou chèche yon antant avèk lokatè la. Enben, e lwa 19 jiyè an toujou li ale pi devan nan kad fiksasyon e pri yo. Pri lwayaj lan, li ta sipoze swa 1 pousan joint diminution de 25 pousan, referans atik 6 jiyè 1961 an. Valè imèb lan li pa sipoze siperyè a 1 sur 2 pousan e kou pandan ane a. Ou tande byen wi. Answit, kay la, li sipoze genyen yon valè idantik avèk baz kalkil la. Kisa sa vle di? Si yon kay pa egzanp li ta peye 1000 goud pandan ane a pou enpo lokatif, ebyen yon moun ki ap lwe kay la oubyen yon moun ki pral lwe kay sa, li ta sipoze peye 12 000 goud selon lalwa pandan pou ane a. E tande byen wi, mwen menm nan mwen di konsa ke mwen pale sou baz lalwa. Men dan la pratik, e moun yo, yo toujou fè afè pa yo. Enben, mèt kay la li menm nan, li kapab toujou entante yon aksyon, pa egzanp, pou yon moun ki pa peye kay la pandan 3 a 4 mwa. E se sa ke lalwa ba li tan kòm bagaj. E, bon, kidonk, li pa entante yon aksyon an degèpisman. Kidonk, e menm lwa 17 me 1948 la, li pwoteje li, enben, an menm tan tou, li pwoteje lokatè la. Lokatè la, li kapab entante yon aksyon tou, men aksyon e lokatè la li menm nan li pral entante a, yo rele aksyon sa, aksyon an konje lokasyon e l kapab benefisye yon delè, e tande byen wi, de 2 zan a 4 an pou lè mezon rezidansyèl. Mezon rezidansyèl la se kòmsi m ta di w la pou si se kay la ou itilize l pou dòmi, li kapab jwenn yon delè de 2 zan a 4 an. E de 3 zan a 5 an pou moun ki lwe kay, pou moun ki lwe kay pou komès yo. E anfèt, gen yon lòt bagay toujou. Ebyen, moun sa yo, lè yo ap peye mèt kay la, yo sipoze genyen yon dat fiks ke yo ap peye yo. Kidonk, si pa egzanp, yo di konsa ke bon, m ap peye chak premye janvye, m ap peye chak 5 janvye, padon. Ebyen, chak 5 janvye a, kòb la li sipoze peye. E lè sa, desizyon sa yo, ki kote desizyon sa yo, yo kapab pran? Ebyen, desizyon sa yo, yo kapab pran e nan komin kote kay lan ye a, oubyen nan seksyon kote e li genyen tribinal ki afekte avèk li a. Ebyen guys, se te tout sa ke mwen te pote pou nou pandan jodi a. Rete branche avèk paj mwen an sou chanèl Fegens Nazaire la. E pandan mwen prale tou, m ap tou di nou yon gwo mèsi. Chapo pou nou, jodi a mwen monetize. Men e pi devan, pase objektif yo, yo plis toujou. Nou swete lòt bagay toujou. Men an atandan, m ap di nou pase bon lajounen e pou yon lòt ribrik ankò, se a trè byento. Bye bye guys.